E vre. N ap trase egzanp lan sou Martelly. Medam, mesye, pou ke lòt nèg yo wè kòman la dyaspora ap dezabiye de vwayou yo pran pou moun an Ayiti. N ap trase egzanp lan sou nèg sa yo, yo panse ki moun yo. Nou pral moutre yo ki pouvwa, ki fòs ke nou, anndan entènasyonal la, des Haïtiens vivant à l'étranger, nou pral moutre yo ki pouvwa, kòman nou pral lave ti vakabon sa, kòman nou pral dezabiye ti vakabon sa. M ap parye ba ou, li pral regrete dèske l te vann peyi a bay Clinton. Pase menm Clinton p ap kapab ede l. Nou pral dezabiye ti vòlè sa. Nou pral dezabiye l. E se poutèt sa nou di pitit misye yo, fè respè nou. Pa panse yo ban nou mikwo pou nou pral ouvè kò nou. Paske papa nou pa gen okenn respè la devan popilasyon ayisyèn nan la. Papa nou vòlè tout byen peyi a, vann peyi a. Jodi a gon travay k ap fèt la nan pou moutre nou nan entènasyonal la se moun nou ye. Nou rekonèt nou kòm pi gwo kidnapè, asasen, detwi, n ap detwi vi jenès nou an. Jodi a fòk nou pwouve yo, montre yo ke enmi peyi a se nèg ki te nan tèt peyi a. Gen anpil, gen anpil kay ki pral sezi la wi, aletranje.